Mesye dam sosyete, kòman nou ye? A, m espere nenpòt jan sa ye, kou sa ye, n ap jere ti konfinman nou, n ap ret lakay nou pou nou pa pran e pou n pa bay kowonaviris. Istwa sa a ke m pote pou nou la, se istwa de bon zanmi. Se Ti Jan ak Ti Jak. Ti Jan ak Ti Jak, ou gen enpresyon se youn te fèt pou lòt. Ou gen enpresyon se de marasa. Poutan, yo pa fèt nan menm vant, yo pa gen menm manman, yo pa sòti nan menm fanmi. Men depi yo tou piti, Ti Jan ak Ti Jak, youn apresye lòt, youn renmen lòt, youn toujou la pou lòt. E konsa timoun yo, yo grandi. Men nan vilaj kote yo sòti, ebyen, genyen yon tradisyon, tradisyon an se pou yo kapab edike timoun yo pi byen, pou yo kapab ba yo plis savwa, ebyen, yo mennen yo kay Ton Leyon. Ton Leyon se youn nan pi gwo ougan ki gen nan zòn nan. Se youn nan pi ansyen ougan tou, paske se yon granmoun, bab blanch, cheve blanch, ou konprann, se li menm, nenpòt sa moun yo genyen nan vilaj la, enben se kote Ton Leyon yo ale pou yo konnen sa k genyen. Si gon timoun ki malad, se kot Ton Leyon l ale. Si gon moun k ap akouche, se kot Ton Leyon l ale. Si gon moun ki gen pwoblèm mistik, se kot Ton Leyon l ale. Men tout sa moun genyen nan vilaj la, se Ton Leyon ki gen repons pou tout pwoblèm, pou tout kesyon. Ebyen, mesye dam sosyete, yo mennen Jan avèk Jak lòt bò a. Men yo te gen pou yo te pase yon semèn fòmasyon. Pandan semèn fòmasyon an, Ton Leyon remake Ti Jak pa fin pi bon zanmi Jan ke sa. Kòman Pè Leyon fè remake sa? Pè Leyon remake Jak avèk Jan te mèt ap jwe la a, byen jwe, de timoun yo ap jwe. Men, lè Jan ale, Jak toujou gon bagay l ap repwoche Jan. Toujou gon bagay l ap di de mal dèyè Jan. Men li pa janm di l devan l non. Li pa janm di l devan l. Menm on fwa. Li pa fè Jan konnen gon bagay ke l fè, ke li menm Jak li pa renmen. Men Jan li menm, Jan pa janm pale misye mal ditou on fwa. Okontrè, si yo bay Jan on ti manje la, fò l kouri nan tout peyi a nèt pou l gade, pou l wè si l pa wè zanmi l Jak, pou l pataje l ladan l. Si yo ba l lajan tou, li fè menm bagay la. Tout sa yo ba li, ebyen, li fè tout sa k posib, menm si se yon ti kal, li pote bay Jak. Lè Ton Leyon wè sa, ebyen, nan dènye jou a, Ton Leyon di Jak, ebyen, ale nan ti kay la. Tout sa ou renmen pou tèt ou, kòm ou renmen zanmi w lan, ebyen, sak sa a, w ap mete sa w ta renmen pou zanmi w lan ladan l. Jak kouri l ale. Lè Jak rive nan ti kay la, ebyen, mesye dam sosyete, te gen anpil bagay. Te gen lò, te gen wòch, te gen manje. Ebyen, Jak chwazi mete wòch sèlman nan ti sak la. Li pote l bay Leyon. Ton Leyon pran l, li mete l bò pye l la. Pral di Jan, fwa sa se ou menm. Ale, pran tout sa w ta renmen pou tèt ou, ebyen, mete l nan sak la pou zanmi w. Jan ale. Jan gade nan ti kay la, li wè yon bann bon bagay. Ebyen, li met manje, li met lajan, li met tout sa l ka bezwen, tout sa l panse li menm li ka bezwen, ebyen li mete l pou zanmi an. Li pote l ale. Ton Leyon pran sak yo, li mete l bò pye l tou. Kwa di, bon, kounye a nou pral separe. Kòm nou toulède se de bon zanmi, youn renmen lòt, youn konn separe e sa lòt genyen. Ebyen, ann di, Chak sa moun yo te pote, chak sa w te pote, enben w pral avèk li. Se vre se te pou zanmi an ou te pran l wi. Men, ou pa oblije pran l pou zanmi paske m si ke sa k ladann nan, sa pou bon bagay paske ou vle byen pou zanmi w. Enben, se konsa mesye dam sosyete, Jak ale avèk sak li a plen wòch, paske se wòch li te chwazi pou zanmi an. E Jan li menm ale avèk sak li a plen manje, plen lò, plen yon bann bèl bagay, paske se sa l te vle pou zanmi an. Ebyen, di istwa sa a fè n konprann ke nan lavi, toujou vle byen pou zanmi w. Toujou vle byen pou moun. Paske sa w pa vle pou tèt ou, pa vle l pou lòt moun nan tou. Men, se pandan m t ap pase, m wè Jak avèk panyen an nan tèt li, avèk ti sak la, m di l, Gad eta w, gad mizè w kounye a, gad yon sak wòch sou tèt ou. O! Misye fache, misye ouvè sak la, misye kalonnen m a wòch, li wòch, li wòch, li wòch, li wòch, li wòch. M kouri, m kouri, m kouri, m kouri, m kouri, m kouri, m kouri. M tonbe m woule, m woule, m woule. M vin la a pou m vin ba nou bèl ti manti sa a. A trè byento.